Misye fèt Gonayiv, le premye jen 1953. Misye monte sou sèn pou la premyè fwa, misye te gen 12 an, o Kap Ayisyen, paske aprè misye t al viv Okap pandan yon sèten moman, kote misye t al nan yon konkou ke Òkès Septantriyonal te fè nan vil Okap. Yo te gen de platfòm pou jèn pèfòme. Donk, se youn nan platfòm sa yo ki te rele Rendez-vous des artistes, ke misye pèfòme a 12 an, Ti Manno. E misye pral fòme yon gwoup avèk yon ansyèn glwa du football haïtien, m kwè ki se Fito Lérien, ki rele Datson. E aprè sa, misye pral retounen Gonayiv. E bon, misye ap grandi, misye ale nan Les Diables du Rythme de Saint-Marc, Les Diables du Rythme. Se avèk gwoup sa, misye, o debi ane 70, misye pati ale New York. Se lè sa non misye chanje, paske vrè non misye se Antoine Rossiny Jean Baptiste. Ti Manno a se frè misye, gran frè misye ki rele Emmanuel Rossiny Jean Baptiste. Dayè an kreyòl tout Emmanuel se Manno. Donk lè misye ap pati, misye gen pwoblèm paspò, pwoblèm papye, misye pati avèk paspò frè l la. Donk non Ti Manno a rete pou misye. Misye pa t janm rele Ti Manno avan sa. Misye te rele Antoine. Donk misye pati an debi ane 70, misye pati avèk les Diables du Rythme de Saint-Marc, misye tou rete lòt bò a. Misye t ale New York, epi misye vin janbe Boston, misye entegre Volo Volo de Boston. Premye albòm misye avè l an 1975, kote misye te chante plizyè tit, don on mizik rele Karese. E pa la swit, misye pral rankontre Arsène Appolon. Misye pral antre nan avanti Astros la. Epi aprè misye Astros pral antre an Ayiti, il semblerait ke papye misye pa t pèmèt li retounen. Epi se la misye pral entegre avanti DP Express la avèk Eddy Roulé ki pral fè demach pou misye entegre DP Express. Misye pral gen yon grann responsablite paske misye pral ranplase yon chantè karismatik ki te gen anpil siksè a DP Express ki se Hervé Bléus. E lè misye pral pran djòb sa, sa pa t fasil. Fò moun yo pa panse l te fasil. Sa vle di Ti Manno ap chante, moun ap pratikman ap bou misye. Paske moun misye vin ranplase a, se yon moun ki gen yon pakèt hit, p ap pran kontak, sansib pa jwe, libète, èske w konprann? Se pa nenpòt moun misye pral ranplase. Donk misye antre nan DP, DP sòti premye albòm li a misye k rele Retounen DP tounen, kote misye chante 3 mizik ladan l, notamman mizik misye chante Retounen an, misye chante Reyalite a, Reyalite a ke Philippe Saint Louis reprann nan albòm Konpa Lojik la, ke Eric Charles de regrete memwa chante. Donk misye fè premye albòm sa, men misye vin jwenn konsekrasyon l 1980 lè misye sòti albòm David la. Sa se yon albòm memorab nan istwa konpa. Albòm David la te gen 2 manman tit ladan l ki te vrèman, vrèman 2 mizik ki pou epòk la e jiskaprezan rete de klasik, se David, ki è le titre homonyme de l'album, epi Korije. Se 2 mizik ki travèse le tan. Albòm sa a avèk DP Express, 2 albòm misye fè retounen plis albòm David la ki te gen yon siksè fenomenal, misye ap fè 2 toune Ozantiy fransè se te anba men nèg sa yo epòk sa. Paske lè DP avèk oubyen Scorpio epòk sa al fè toune Ozantiy se 2 3 mwa. Donk David te rete yon chanson ikonik nan istwa mizik ayisyèn nan. Tout albòm David la, se yon albòm ki gen pratikman 5 mizik ki fè hit sou li, ki pral pratikman anvayi non sèlman Ayiti, men ki pral anvayi la dyaspora, men sitou tou ki pral gen dè retonbe ekstraòdinè o nivo dè Zantiy fransèz. E se youn lan 10 ayisyen ki le pli vandi. E yo menm pale de 10 dò pou albòm David la, e plis ke 100 000 egzanplè de vandi. Nou konn David se te, li fè referans a siklòn David ki te pase 1 an avan, an 79. Nèg sa yo te an toune. Se pandan yo an toune, siklòn nan pran yo Matinik, epi mizik lan ekri. Kounye a, nou gen pou n pran avyon pou n travèse Matinik. Yo di nou be there, fò n la a 2 zè nan èpòt paske gon siklòn k ap vini. Fò n gentan jete nou avan siklòn. Nou rive èpòt, tout afè nou anfòm, n ap tann Ti Manno. Ti Manno rive an reta, avyon al kite nou. Ti Manno tounen nan otèl, nou menm nou tounen Lakokotrè. Yon kote ke, kòm m ta di w, lè n al jwe an Gwadloup, nou menm se Lakokotrè tout djaz la desann. Men, Ti Manno gen fanatik pa l. M pa bezwen esplike w fanatik li mete l al otèl. Lapli kòmanse ap tonbe, lapli, lapli, lapli. E yo pran kouran. Epi nou tout nou rete nan sèl ti chanm lan, mwen menm, Pòki, Ti Klod, Klodi Fremon, Ti Pyero, Almando, tout nèg goufre nan sèl, nou pè tou. Pòt nou fèmen, fan de anraje. Epi yon moman nou tande gloudou, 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 dlo frè m. Lè n gade, nou wè dlo anvayi anba pòt la. Nou di woy! Nou pran. Lè nou ouvè pòt la kounye a dlo brrr anndan an. Kounye a tout nèg gentan kouri pran malèt, kouri pran enstriman mete sou tèt nou. Epi travèse tout kote ke n te ye a pou n rive jis nan night club lan ki te petèt yon 50 mèt pli lwen. Nèg fatige, nèg pa manje, nèg dòmi, etsetera. Epi se konsa ke nou reyisi vrèman travèse tan byen ke mal nou travèse. Men lè sa a, toune a te elimine, nou oblije tounen lakay nou. Donk se konsa ke eksperyans David lan te pase. Chofè a dousman, n ap travèse yon fil kouran trè danjere. Atansyon tèt, nou pare, nou pare, nou pare. O nivo de òkestrasyon, li pa t gen gran diferans, men o nivo de filozofi, pral gen yon pakèt chanjman ke Ti Manno pral pote. Sa vle di, DP pral yon djaz ki bokou pli agresif, DP pral yon djaz ki vann plis plezi, epi DP pral vin pozisyone l avèk Ti Manno kankou yon veritab fenomèn nan afè kanaval. E, men sa ki komik la, se ke tout sa m ap pale la yo, se kanmenm l'aventure de Ti Manno avec le DP Express n'a pas duré 4 ans. Sa vle di ke se yon nèg kòmsi nan peryòd, lan 2 zan pratikman, epi ki pratikman pozisyone l tankou yon fenomèn. Nou menm ti jèn jan k ap etidye. Donk misye ale, misye fè Jimena All Stars, e de 1981 a 1985, misye sòti 5 albòm avèk Gemini e avèk de titres phénoménaux, Lajan, Kanntè, Mariage d'intérêt. Se de mizik ki travèse le tan. Ti Manno te ase pwisan kòm chantè lè l kite DP. Menm lè gen de fanatik DP ki rete atache a DP Express, men Ti Manno te rale yon seri de moun avè li. Paske misye te gentan pratikman yon veritab foli. Ti Manno se te yon Michael Jackson ke l te ye pou Ayisyen. Sa vle di, se pa yon nèg ki te ka mache nan lari, se pa yon nèg, sa vle di se yon nèg k ap chante epi, e mwen menm trè jèn, mwen sonje m wè Ti Manno k ap chante epi m wè machann k ap kriye. Sa vle di, e m gen anekdòt sa, Ti Manno ap chante e korije, se pou nou korije patwon, ou konprann? E gon pasaj nan mizik la, e gon machann papita m sonje ki pran papita l lage l atè epi misye ap kriye, de bra l ouvè epi vagabon ap vòlè papita. Est-ce que tu vois? Donk, se yon imaj ki ret nan tèt mwen. Se pou m di w ke misye te gentan gen de moun ki te adikte a li prèske. Epi an 85, misye tonbe malad. Misye malad. Gen anpil spekilasyon sou kisa misye te genyen. Bon, m pa konnen paske m pa t janm jwenn rapò dotopsi lanmò misye pou konn sa k te tiye misye. Avanti Jimmy la vin malerezman pa dire ase lontan. E pwoblèm de sante. E gen moun ki pale de pwoblèm de management tou. Epi peti a peti, si w vle, e vin gon bès de rejim. Epi ki pral mennen, si w vle, lan maladi misye. E kote misye ap jwe de bal kòmsi trè afebli fizikman. E de bagay ki te douloure pou moun gade. E paske n ap pale de yon nèg ki te trè jèn kanmenm, 31 an daj, lè misye pral mouri. Epi misye pral mouri pratikman, m anvi di, e dan lendiferans konplè. M anvi di sa. E si w pran dènye entèvyou misye, bon, petèt ke w tande l, se yon bagay ki ka fè dlo koule nan je w. S'il faut mourir un jour. Fòk gon atis ayisyen ki chaje konn kote l ye. Sa fè m mal. Fòk gon atis ayisyen chaje konn kote l ye. Mwen non fi ayisyen m ap gade kote m kouche an. Lafrans chache konn nimewo lakay mwen. Yo chache yo fè long distans Ayiti. Idantifye yo, yo bay kiyès yo ye. Yo bay ki stasyon yo ye, ki televizyon. Depi yo jwenn nimewo a, yo telefone m lakay lan la. Yo, La Guyane chache l, li jwenn li. La Martinique chache l, li jwenn li. La Guadeloupe chache l, li jwenn li. E se kote lòt peyi k chache l, yo jwenn nimewo a, yo telefone m la. M te kòmanse trè jene, paske m pa t vle moun, m pa t vle, m pa t ap janm arive di moun ke moun sa yo te rele, yo te chache l pou kont yo, pou yo te di m ke, Manno, di nou sa w genyen. Si pou nou ede w, pou nou ede w. Jean Pierre rele m la, li fè èzè 3, misye fè inèdtan ap di Manno sa w genyen, eksplike mwen. Mwen di Jean Pierre, m pa gen anyen, se sèlman m ap desann, m pa gen anyen. Lè m vin tande jodi an, Ayisyen chache konn kote m ye, sa fè m tèlman kontan. An verite, m pa konnen sa m ta bay. Paske se lè sa a m di m kapab di ke te gen lòt moun rele m. So, paske se sa m t ap tann, se Ayisyen pou chache konn kote m ye. Then, m pa bezwen anyen nan men nou, ke lapriyè pou nou lapriyè pou nou kenbe lamen, men dan la men, lapriyè pou mwen, pou nou wè si m kapab viv de jou. Paske m ta renmen viv pou nou. M renmen madanm mwen anpil, m ta renmen viv pou li. M gen pitit, m poko fin wè kote yo prale. Sa ta fè m mal wè si m ale m pa gentan wè kote m ap mennen yo. Misye malad an 85, epi misye mouri le 13 me 1985 New York. E misye antere le 18 me 85, donk 5 jou apre. E ironie du sort, oubyen drôle de coïncidence, jou misye ap antere New York, le 18 me 1985, Nemours Jean Baptiste mouri Ayiti. Jou fineray misye New York, Nemours mouri an Ayiti li menm. E misye rele an 3 Nocine Jean Baptiste, Nemours rele Nemours Jean Baptiste. Donk, n a tire konklizyon pa nou. Depi l te gen laj 8 an, nan pou l chante nan mès Nwèl, Pak, vandredi sen. Depi l piti, yo te rekonèt. E moun ki te lan antèman misye di ke te gen yon van ineksplikab jou sa a. E gen moun ki temwen ki di efektivman se vre, te gen yon gwo van. E menm lè w al nan simityè a, lè w fè referans a dat la, e premye bagay ki vin nan tèt moun yo, se ke se te yon antèman ki te gen anpil moun, epi jou sa a te gen yon gwo van ki t ap soufle. E men natirèlman, misye antere nenpòt kòman malgre tou. E misye pa gen pyè tonbal, tu vois. E donk gen de moun jiskaprezan k ap mennen de konba kòmsi pou rapatriye rès misye an Ayiti. Paske kote misye ye a la, e se evidan ke sa pa vle di anyen. Ok, mwen m renmen nou tout, mwen menm se nou menm, nou menm se mwen. Right? Pa gen pwoblèm. Ok, ok, ok! Ok, ok, ok! Ok, viv lè vakans! Hurry up! Alright. Tout sa nèg yo ap fè la, an tèm danimasyon, lan kanaval, tout kote w vire, tout se eritay Ti Manno. Tout sa m di w, tout sa nèg yo, Gracia Delva Ti Manno. Ou konprann? Gracia Delva Ti Manno, Gazzman Couleur Ti Manno. Kèlkeswa nèg ki kanpe sou yon cha kanaval k ap di moun leve de men anlè, vire mayo, Ti Manno. Avan Ti Manno pa t gen yo. Retire chemiz n ap derape. De men anlè. Tout se Ti Manno. Misye popilarize sa k rele chantè ki kanpe devan yon djaz yo retire rad sou li. Pa t gen sa nan konpa. Konpa se te yon mizik de lè w al nan bal tout moun byen abiye. Misye vini nan sa k rele retire chemiz. Leve de men anlè. Ki vin kounye a la se yon mak fabrik nan konpa. Kèlkeswa bal w ale kounye a, menm si w ap danse yon mizik ki sou 2 tan, chantè a di tout moun leve de men anlè. Donk sa se yon eritaj Ti Manno.